Salut tout moun kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jounen jodi a, nou tout konn reyalite a, lè yon gason abandone yon fi ak yon timoun. Menm si fi a pap travay, li sipoze fè tout efò l pou ede timoun nan. Nan epòk sa yo nou jwenn sa trè souvan. Gason k ap imilye madanm yo e menm pitit yo. Yo pa okipe yo epi yo chwazi al viv ak yon lòt fanm, pafwa san okenn rezon. Kòman w t ap santi w pandan w ap marye epi yon moun vini li gache maryaj la? Li fè w wont devan tout moun. Ou pa bezwen pale ou t ap vrèman desi. Ebyen, nan videyo sa, plizyè moun te enfòme ke mari yon fanm te abandone l avèk timoun li yo. Yo te ale lakay li kèlke jou aprè pou l te ka di yo plis poukisa e kòman. Istwa sa pa t vrèman gen moun ki te konnen l. Ebyen, fanm sa pral rakonte kòman mari l te jete l tankou fatra, sa gen kèk ane, e l te sou wout pou l remarye. Mari l la te abandone l ak 5 timoun ke yo te gen ansanm sa gen kèk ane. Li disparèt yon bon maten, li pa kite okenn tras, okenn enfòmasyon pou yo pa konn kibò l ye. Aprè fanm lan te fin enfòme de nouvèl sa, konsènan mari l ki pral remarye, li te vrèman prese, ansanm avèk timoun yo ke chak jou l ap redi pou l ba yo manje, pou ale nan maryaj la. Li pral mande nèg la poukisa li fè sa. Sa k pral pase nan legliz kot maryaj la ap fèt la pral choke tout moun. Nou pap gen bouch pou n pale. Pa bliye kite yon like anba videyo sa, abòne w, aktive ti klòch notifikasyon an, voye l sou tout, yon fason pou ka jwenn yon notifikasyon chak lè n lage yon nouvèl videyo. Li te fè moun ki avè l yo filme pou l ka montre mond lan kòman pafwa lèzòm kriyèl. Jounalis ki te vini lakay li yo voye yon ekip sou plas e yo te konseye a fi a pou l pa fè skandal lè marye yo ap antre legliz la. Yo te ale nan legliz kote seremoni an t ap fèt la, premye bagay pou yo mande mari a ak fi a poukisa yo te separe, poukisa dam sa abandone ak 5 timoun. Yo te ale pou yon ti dyalòg pou yo te ka omwen ramne nèg la a la rezon. Men lè je fi a tonbe sou mari l la, tout bagay te vire tèt anba. Li pa t ka kenbe ankò, tout bagay te gate. De marye yo poko rive, rete sèlman kèlke minit pou yo rive anndan sal legliz la. Jou maryaj yo sanse make kòmansman yon nouvèl vi erez epi pataje. Jou maryaj yo se gwo fèt, gwo selebrasyon. Se yon bagay ki rar pou wè gen yon bagay ki gache yon maryaj. Pi bon jou nan vi yon moun kapab vin pir ke sa l te ka imajine. Meyè jou nan vi l la kapab detounen an pi move jou ke l te ka konnen. E sa se yon egzanp. Pastè a te sou le pwen pou pwononse de moun sa yo kòm mari e fam, e se nan moman sa ke l pral opoze. Li pa dakò maryaj sa. Epi li kòmanse pwononse tout sa l ap andire devan tout moun nan maryaj la, pandan l ap eseye fè yo kanpe sa. Li entewonp maryaj la pandan l ap di a tout moun ke gason sa se te mari l, papa 5 timoun li yo. Li twouve l gen anpil odas pou l fè yon zak konsa. Yon zak ki kite tout moun bouch be. Li pa vle mari l la remarye ak yon lòt fanm. L ap kriye e l ap di a tout moun ke nèg sa se te mari l. Yo te marye ofisyèlman sa gen plizyè ane, li montre tout timoun ke yo gen ansanm. Li pa ka asepte ke mari l, papa timoun li yo, marye ak yon lòt fanm. Se te yon gwo deblozay nan legliz la. Tout moun te choke e yo t ap mande kisa k pase. Timoun yo kriye e manman li menm li te boulvèse. Nan moman sa tout bagay tonbe nan dlo. Mari a te sezi, imilye an menm tan e li pa t gen mo. Li pa t janm panse ke fanm nan te ka konn kibò l ap jwenn li. Li te menm eseye demanti sa fi a ap di yo. Li pa t janm panse ke fanm nan te ka konn kibò l ap jwenn li. Li te menm eseye demanti sa fi a t ap di yo. Men tout bagay te klè. Tout moun te wè se verite. Responsab legliz yo te imedyatman konvoke yon reyinyon ant nèg la ak fi a ki te sou lepwen pou marye avè l yon lòt fwa. Reyinyon an pa t dire twò lontan. paske fi a ki ta pral marye a te wont epi l te soti ak dlo nan je. Byen si li pa t konnen ke gason sa te marye, e bagay sa te vrèman blese l. Maryaj la pa t ka fèt ankò nan kondisyon sa. Fanm sa ke misye te abandone a, li ensiste ke li pa vle reviv ditou ak nèg sa, men li vle ke mari l asire responsabilite l kòm papa. Paske l soufri anpil pou l leve 5 timoun sa yo poukont li. Fi a pa t santi l an sekirite aprè tout bagay sa yo. Plizyè ajan lapolis te entèvni pou regle koze a. Yo te bay nèg la lòd pou l ranpli tout responsabilite l kòm papa, sou pèn sanksyon jidisyè. E le pire nan istwa sa, sè ke li te abandone fi a lè l te ansent. Li di ke l fè 2 jimo, 2 fwa youn dè lòt. Aprè l te fin konnen kote mari l la ye, li te bezwen konnen pou ki rezon li te abandone yo. Paske l te leve yon bon maten, epi l disparèt san l pa di anyen. Li pa t gen mwayen pou l okipe timoun yo, menm lekòl yo pa t ka ale, paske menm manje se te yon pwoblèm. Lavi yo aprè mari a te fin pati, se te yon gwo konba. Manman te fè tout sa l kapab pou leve yo, tandiske mari a te pati pou yon lòt fanm. Aprè responsab legliz yo fin konn tout bagay sa yo sou mari a, maryaj la te otomatikman anile. Yo te di fi a ale kot otorite lokal yo oubyen tribinal yo pou l mande jistis, nan espwa ke otorite yo ap fè yon bagay e rezoud pwoblèm sa. Nou espere tout bagay rezoud e mesye sa li menm li fè tout sa l gen pou l fè. Gen yon ankèt an kou e misye riske ale lajistis. Abandone yon fanm avèk 5 timoun, se pa yon mens afè. Sa se yon gwo zak ki prèske enpadonab. Fè yon fi pase tout tan sa ap redi jis pou l al nan bra yon lòt fi, sa fè tout moun mal. Yon gason dwe toujou pran responsabilite l pou l asire devwa l kòm papa. Paske yon timoun se yon kado de Dye. Pèsonn pa konnen kisa l ka vin ye demen. Yon papa dwe fè devwa l, menm si sa ta rive ou an dezakò ak manman timoun nan. Se la nou mete fen ak videyo sa, pa sispann di kisa w panse de aksyon sa anba nan kòmantè a. Kite yon like, abòne w, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate youn nan videyo ke nap poste yo. M ale nap tande m ankò nan yon lòt videyo.